Lis loto 3 chif pou mwa jiyè a. Fanatik yo kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Ou menm ki fèk ap fè konesans avèk Théâtre 509, se abòne epi aktive klòch de notifikasyon ou. Ann ale avèk loto 3 chif pou mwa jiyè a la. Pa bliye like, abòne epi pataje. Ann ale la fanatik yo avèk premye loto 3 chif nou. Nou gen 504. Otomatikman ke nou jwenn 504 la a, ebyen depi nou jwenn 04 nan yon tchèk oubyen nan boul, ebyen se toujou panse avèk 504 kòm loto 3 chif. Dezyèm loto 3 chif nou se 781. Ebyen depi w gen 81 pou mwa jiyè a la a, se toujou fè loto 3 chif ou 781. Answit, nou genyen la 904, ebyen loto 3 chif sa li menm sòti de premye jiska 10, nou kapab veye l 904. Se yon bèl loto 3 chif pou mwa jiyè a la. Donk, la nou genyen 233 kòm dezyèm loto 3 chif, se yon bèl loto 3 chif pou mwa jiyè a la. Ebyen, toujou mete e nan fich ou, depandaman de ou menm, si w renmen jwe boul pè, toujou fè 233 e kòm loto 3 chif. Nou genyen 646, se yon lòt bèl loto 3 chif pou mwa jiyè a la, ok. Toujou veye. Ebyen, lè w gen 46, fè loto 3 chif la 646. Answit, nou gen grap 9 ki se 999. Ebyen, nou deja konnen kijan boul sa renmen tonbe li menm, se grap 9, 999, toujou veye l. Nou genyen 372, ebyen, otomatikman ke w genyen 72 nan men w, toujou panse a fè loto 3, 372. Answit, fanatik yo, nou genyen 283 ki se yon lòt bèl loto 3 chif. Ebyen, otomatikman ou genyen 83, se toujou veye 283 zanmi m. Epi pou tèmine la fanatik yo, nou genyen 496. Ebyen, depi w genyen 96, pou mwa jiyè sa la, toujou panse avèk a mete 4 devan l pou fè 496. Donk fanatik yo, tablo sa k pral moute la a, l ap itil nou anpil, m ap tou ba nou eksplikasyon sou li. Ebyen, ak tablo sa a, kisa w kapab fè? Ebyen, otomatikman ou konnen nan ki dat ou ye, tankou nou wè dat premye avèk 11, avèk 21, avèk 31, nou kapab veye pwent sa yo. Donk, lè m di pwent sa yo, nou kapab veye pwent sa yo, alò se boul tankou ou gen dwa gen 97, 37 oubyen 39, 93, etsetera. Men tou, nou kapab itilize yo pou n fè pwent loto. Donk, sètadi, nou kapab tou veye boul sa yo tou, kòmsi la nou gen dwa di, ok, nan dat 11 avèk premye 21, 31, nou gen dwa veye, ok, donk nou kapab veye 94. Donk, nou kapab veye boul yo konsa tou. Donk, fanatik yo, ensidswit. Otomatikman nou nan dat sa yo la, kote nou wè make dat mwa, nou kapab itilize chif sa yo, alò pwent yo, nou kapab itilize yo swa pou n fè loto 3 chif oubyen nou veye boul ki gen pwent sa yo, ok. Donk la, se jan m di nou an la nan afich sa la, si toutfwa nou ta gen yon bagay ke nou pa twò konprann, ebyen nou kapab kite yon kòmantè epi pou mwen kapab pote afich sa li menm pou kont li pou nou. Ok fanatik yo. So pa bliye pataje videyo sa epi ba l yon like, n ap kwaze nan yon lòt videyo e trè pwochèn.